A la ou nan mozole, mozole Desalin, yon kote ki amenaje depi an 1925. E apre tout tan sa a, men sa l devni, men devinite l. Kounye a se yon rin li devni. Se rin, pa gen moun ki sousye de li. Konprann? Nèg sa yo, se pa nèg k ap panse a peyi. Se moun se tèt yo yo wè. Fè lajan, al nan lòt peyi, mande sou do peyi a, epi yo pran kòb yo, regle zafè yo. Yo pa gen sousi pou patriyach yo. Yo pa gen sousi pou Desalin ki antanke pwomotè tout enstitisyon nou yo. Moun sa yo se pa moun yo ye. Si nèg yo te gen sousi, yo t ap panse yo ta dwe konsidere Desalin yon kote yo mete apa pou Desalin, yo ta dwe ba l yon konsiderasyon ki diferan de lòt kote. Pa egzanp, lè w al nan lòt peyi, w ap gade yon mozole, mozole yon peyi, w al an Repiblik Dominikèn, w ale Lèzetazini, si pou w vizite plas Lèzetazini kote ewo endepandans yo ye, se pa nan eta sa. Sanble nèg yo pa vwayaje, sanble nèg, lè nèg yo vwayaje, gen lè yo pa wè, gen lè se lè yo Ayiti yo wè, men lè y al nan peyi blan an, yo fin wè kou yo fè sa yo rive nan peyi Dayiti yo bliye tout bagay. E la, sa m gade la? La a se li menm ki yo mete rès Desalin avèk Petyon. Se mozole sa a, se li menm se la rès Desalin avèk Petyon ye. Ann kontoune li. Aprè prezidan Preval pa gen moun ki janm panse a Desalin ankò. Pa gen moun ki panse. Menm lòske w tande nèg yo ap di papa Desalin, papa Desalin, manti se sou blòf yo ye, pa gen moun ki sousye de Desalin. Tout nèg se zafè pòch yo y ap regle. Pa gen moun ki panse anyen a Desalin. Men sitiyasyon nèg sa yo k ap di yo se nasyonalis, nèg sa yo se yon bann fo nasyonalis yo ye. Ok. Jean-Jacques Dessalines. Jean-Jacques Dessalines, Alexandre Pétion. Men nan eta yo ye. Ok, men eta yo ye. Men se sa, nou wè yon kote an win. Wi. Win. Devan palè nasyonal. Ok. La se kou siperyè dè kont. Gade yon enstitisyon yo fenk vin mete la. Kounye a lè yo pral vin inogire l, si yo vini a etranje, kòman yo pral gade vizaj yo pou yo jete yon flach sou la pou yo di men kòman mozole ye, men mozole Desalin, Hôtel de la Patrie, Hôtel de la Patrie, men nan ki eta l ye. Alò, y ap peye nèg yo 794 dola, y ap peye yo chak 30 mwa, y ap ba yo 2 mwa. E pou yo touche 2 mwa, se goumen pou yo goumen avan pou yo ba yo l. Pa gen moun ki panse. Non peyi konsa. Konbyen tan ou gen depi w ap travay isit la? 20 an. 20 an. Depi 8 septanm 98 n ap travay isi a. Nou konnen ke Leta ayisyen toujou pa peye moun yo a lè. Èske ou lan menm kondisyon sa tou? Wi, nou menm nou pa touche menm. Kòman sa? Yo pa janm panse a nou. Nou pa gen yon biwo de doleyans. Si nou gen yon pwoblèm, pa gen kote pou n al fè yon entèvansyon, pou n al eksplike pwoblèm nou, pou gen moun ki reponn. Pa egzanp, yon nonm ki fè karyè, w ap travay 20 an yon kote, nou fin granmoun. Gen nan nou la, gen granmoun ki gen 70 an nan djòb la. Gen moun ki mouri. Se jete yo jete kadav yo. Yo jete kadav yo, lafen tiye yo. Epi lè yo fin peye yo pa, lè yo resi peye, yo pa ka touche paske moun sa yo mouri, pa gen estrikti pou yo, pa gen fason pou yo peye yo. Nou konbyen k ap travay la? Isi a nou gen 10 moun k ap travay isi a. E se pa relèv nou travay? Nou travay pa relèv. Lòske te gen bagay yo te, nou te fè 3 relèv de 6 è pou 2 zè, 2 zè pou 6 è, epi 6 è a te pou 10 è. Men kounye a nou repati l an 2 gwoup, nou travay de 6 è pou 2 zè epi 2 zè pou 10 è di swa. Men si nou gen 10 moun k ap travay la, kòman w fè la fè konsa? Ebyen se pa nou menm, paske nou menm nou se ajan sekirite pou siveye. Sa k pase, gen lòt moun, gen lòt ekip ki fòme pou sa, pou vini pou antretyen, pran antretyen jounalye plas la. Men yn fwa ke yo pa peye yo, yo pote neglijans, paske pa gen moun ki fè apèl a yo menm, e pa janm gon moun ki pase sipèvize la pou di konsa, men nan ki eta la ye. E nou menm. Èske lontan, èske lontan, yo te konn pran swen la? Wi, sou Preval la te pwòp anpil, anpil, anpil. Pa gen moun ki te ka jete menm yon sachè dlo isi a. Sou Preval? Menm yon sachè dlo. Sou Aristide, idèm. Ok? Chak 2 janvye, Preval vin depoze yon jèn flè sou mozole Desalin. Chak 17 oktòb, li vin la a. Se te toujou konsa yo te fè l. Kounye a yo pa fè sa ankò? Isi a, pwòpte depi lè yo te bezwen la a pou fè pakin lè Jovenel t ap prete sèman. Depi lò, pa janm gen yon otorite k pase isi a. Se sèl jounalis ki pase, ki sousye de nou, ki toujou pase wè nou, pale avè nou, ki poze nou kesyon. Èske te gen yon bon direktè jeneral SNTS?